Èske w tande de koze? Ou tout, sa vle di ou tout, sa vle di sa konn rive defwa ou degoute, sa konn rive defwa ou Gen de fwa, m voye anpil, gen de fwa m voye ti kal, sa pral depann. Ok, nice. Men, ok, kisa k fè w vini vit selon ou menm? Èske se sèks? Èske se penetrasyon, I mean? Èske mwen klitorisyèn oubyen èske mwen Felasyon? Vajinal. Vajinal, plizoumwen. E sa ou di, bon, m konnen tout fanm klitoris. M panse m tou lè de, paske w jwenn plezi nan tou lè de. Gen de fwa w anvi nèg la se klitoris pou l boule, gen de fwa w anvi nèg la se penetre l penetre w. So, m panse m tou lè de mwen menm. M voye nan tou lè de. Ok, dakò, nice. Kounye a m gen yon kesyon pou ou. Mòfolojikman, là je suis dans la forme. Yo di gen fanm ki skinny, gen fanm ki wond, gen fanm ki gen fòm koka. Nan kisa w ye? Ok, dakò. Èske w gen bèl dach? Bonda bonbe? Mwen se sa. Oubyen bonda laj? Ou gen vèveti? Yeah. Bò dèyè. Ok, nice. Dakò. Èske sa rive w deja pou gen fi ki rive sou ou? Ki rive sou mwen la. Non, M pa fouye non, m pa pral di non, non, jamè, pa sa. Oubyen èske mwen gen fi ki rive sou mwen tankou ki? Ya. Ya, m apèn Nenpòt ki koze a rive, m di prèv a la vi. La, men m pa gen fi ki rive sou mwen. Ya. Ok, dakò. E si yon fi ap koze avè w, ou viv eksperyans gason koze avè w, lè w fè balans lan ant yo de a, Yo. Kiyès ou wè ki ba w pi bon son? Sa m apèn sot viv sa. Demwazèl la tèlman dirèk, demwazèl la tèlman kòmsi li fè w konprann sa l vle a kareman. M panse ke medam yo pi dirèk. Mwen m wè medam yo pi jènjan. Tankou demwazèl sa k ap koze avè m nan la gen lontan m pa jwenn volim koze sa nan bouch yon gason. So, m panse mesye ta sipoze al pran ti leson nan men medam ki lesbyèn yo. Kèt nèg yo ap mal jwe menn, men m konnen gen anpil gason ki jènjan deyò a men medam yo jènjan sa se sur. Ou wè lè yon fi ap koze ansanm avè w, Ya, li fè w konprann kareman sa l vle a, tankou waw. Bagay sa. Medam k anba live lan m tou di nou sa, lè w gen yon ti pouchon nan men w, lè w gen yon nèg nan men w, w renmen nèg ou, dejwe l, gate l, barikade relasyon. Medam yo pap jwe deyò a non. Kote w ka jwenn yon nèg ki just ap depanse, ok, yon bòs k ap depanse oubyen yon nèg ki, ok, ki ba w yon grenn kra, ok, men lè yon fi lage nan dèyè w, li di w, yo, m bezwen nèg sa. Yo gen pawòl wi. Ok, kounye a, èske w gen kesyon pou mwen? Poze m kesyon, si w gen. Ok. Mwen vle konnen, moun ou ye tankou jan w montre ou son mal alfa, etc. Èske w konsa nan vi reyèl lan vrèman? Ou konnen, san ipokrizi, yon alfa pa definisyon se nèg sa ki clean, m pa janm mache sal. Yon mal alfa se nèg sa ki santi bon, gras a Dye m kwè m toujou sa. Yon mal alfa se yon nèg ki gen yon estim e yon konfyans an swa. M pa menm ka di yon surestimation de sa personne. Sa se Stanley. Yon mal alfa respekte fanm a. Pa gen yon fanm ki nan live mwen la mwen ki vini m pa di sa salut ma belle. Gen nèg k ap di, oh ti atou lè w ap di ma belle. Non, m sipoze respekte fanm. E Men non, tu es belle. Tout moun anba live la gentan fè kòmantè lan. Men, sa son bagay ki, on va di, sa gentan sòti pou tèt li, sa yon evidans. E mwen wè nan mwen menm yon moun ki respekte fi, je suis doué en communication. Si m nan yon relasyon, quelque chose ne va pas, m ap pale ansanm avè w, ap gen echanj. Defwa, si w fè m yon bagay ki mal, n ap pale, lè w fè m yon bagay ki byen, m ap felisite w, m ap klame w, menm jan ke m ap endekse des défauts pou nou travay sou yo. E sur le lit, m pa pral di m son bonm, m pa pral janm di sa, men tu sais, sa k rele feedback lan, m wè li toujou nice wi lè l vin jwenn mwen. E sa k fè mwen menm si m avèk yon fi, fi an vin ex. Men a medam yo, moun ki nan vi m, pa egzanp, si w gen moun nan vi w, èske w satisfè l oubyen lè w di medam yo? Seksyèlman, brother. Seksyèlman, wi! Ah! Son masimo. Wi. Non, men m pa kache l. Non, sa se tou mwa. Ou konn kòman m ye? Tu es fatigué, on est slow. tchoup, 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 nou fè bèl ti lanmou, bagay n al slow down, nou kalme tansyon an. Imedyatman, je suis un être de feu, je suis fils du soleil. Comment faire de l'ombre? M pa ka fè lonbraj mwen menm. Yo, yon sèks se yon kominikasyon. Celui qui ne sait pas s'exprimer ne sait pas baiser. Mwen, wè, je suis ami des mots. J'aime les mots. Ebyen, si m ap fè sèks, m ap fè sèks byen. Ban m di w, premye bagay ki fè mwen renmen, kankou mwen apresye jan m ye nan rapò seksyèl, se ke mwen bliye tèt mwen pou m satisfè moun nan. Èske w gen andirans? Yo, mwen, kesyon yo vrèman dwòl. E, anfèt, e, m pral, non, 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 m pa t atann avè l, li siprann mwen. Sandlès ou gen bann. M ap reponn ou, m ap reponn ou nan de fason. Premyèman, tout moun gen bann. Sa se si. M ap di w sa, tout gason gen bann. Men kounye a, non, m pral esplike w kisa, tout est une question d'énergie. Gen de seri de moun, ou annik foure l, ou te mèt te gen bann sòl, e wè jan m te wè mwen menm, Stanley pa janm nan surnaturel, tankou pwa, stout, m pa nan tenten sa yo. Bon ti ji, bon bagay, mwen m konsome bon bagay epi m ale, sikolojikman m ale. Ou wè gen de seri de moun ki tèlman nati li tèlman bòn, moun nan konn fè lanmou, moun nan konn sa k rele relasyon seksyèl, moun nan konn kòman pou l ba w bon son, bon imaj, li santi bon, moun nan ap twèt sou afè w, moun nan ap souse tete w, moun nan ap, yow! Sa k pral, kòman w pral fè gen bann lan? Èske m di sa depann? M vle pou n konprann sa. Nou toujou gen de seri de fi, m twouve sa se yon ensilt li ye. Lè yon gason annik vini, m pa vle, m pa di pou l konsa chak jou. Men gen yon jan yon nèg ap fè lanmou avè w nan yon peryòd, nèg la poup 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 poup, nèg la ejakile. Ou di w l pa gen bann. Non, tande. Ebyen, ou sou-estime tèt ou lè w di sa. Tankou nan premye vini an, jis toutoutoutou, jan w di an, epi l voye. Non, dezyèm ale a, li nòmal, paske la, tansyon an ti jan bese, ou gen tan pou reprann ou, eksetera. M panse se nan dezyèm ke a ou kapab di si nèg la gen bann a si l pa gen bann. Ah, ebyen mwen, m pap ba w manti, depi sou premye a m byen start wi cheri. Premye m byen start, dezyèm mwen.